Yeah, se moral, guys. Konsèy mwen pou nou jodi an, renmen tèt ou. Tèt ou dabò. Renmen tèt ou avan tou. Ou renmen tèt ou, w ap jwenn moun renmen w. Ou pa renmen tèt ou, w ap jwenn moun pa renmen w. So, konsèy mwen se ou menm renmen tèt ou. Ou bezwen moun renmen w, w ap renmen tèt ou avan, apre sa tout lòt bagay yo ap vini. Stop di yourself ou pa lucky. Sispann di tèt ou m pa gen chans, m pa gen chans. Tout tan w ap di tèt ou pa gen chans, se konsa vye bagay ap antre sou ou. Pa gen chans ap antre sou ou. Ou toujou gen chans. Tout moun gen chans nan yon bagay. Nan sa w gen chans lan, ou gen dwa pa menm wè se chans li ye. Nan sa w ta bezwen gen chans la, se pa li ou genyen. Ou wè moun sa gen chans nan kòb e ou pa gen chans nan kòb, ou gen chans nan ou pa janm malad. So moun sa pede malad men li gen kòb. E ou menm ou pa janm malad e ou pa gen kòb. Se yon chans li ye. Ou pa mete chans tout chans menm jan. Pa wè sa moun genyen pou w bezwen genyen tou. Tout dwèt pa menm longè. Tout moun gen menm dwèt, yo pa gen menm longè. So, pa fè l jan, pa fè l, pa bezwen gen chans moun. Chans pa w se li li ye. Pa try pou gen chans moun. Chans pa w se li. Mezanmi, sorry. Timoun yo ap pale, disturb mwen. So, try pou toujou ou menm, be yourself. Toujou aksepte sa w jwenn nan vi w. Aksepte jan w ye a. Bondye ap beni w. Pa bezwen koz ou wè zanmi sa gen sa, ou bezwen se plas zanmi an ou ta dwe genyen. Si w t ap gen plas zanmi an, zanmi an li menm li t ap renmen gen plas ou a. Plas pa w la gen dwa pi bon ke plas zanmi an ke ou pa janm konnen. Pa wè moun ap viv epi w gade w wè ou panse tou everything is okay. So ou pa anndan kay moun nan, ou pa ka konnen. Ou konn tèt ou. So pa kite pyès moun fool you. Avèk sa l ap di w l gen dis li gen dat. Sa e sa l ap di w a bouch li. O pwofon l pa genyen yo vre. So ou menm ou gen yon bagay nan vi w, Bondye ba ou l, epi ou menm w ap gade pa yon lòt ke ou bezwen. Pa janm gade sa moun ap di w. Sa moun ap di w, tande yo. E pa tout pou mete an aplikasyon. So moun nan gen dwa ap di w this, l ap di w that, epi e pa vre. So ou menm ou ka pral kraze kò w pou w ka genyen sa moun nan di w lan, e moun nan pa genyen l vre. So anpil moun ap viv sou manti. So veye nou. Veye anwo, veye anba, guys. So sèl bagay m ka di nou, renmen tèt nou, aksepte sa nou gen nan vi nou. Aksepte sa nou genyen, renmen tèt nou. Desten nou, se sa nou wè li ye a. Nou ka fè desten nou wi, men al lekòl, gen de bagay pou nou fè. Men desten w gentan trase, ou vle ogmante l, gen bagay pou fè. So konsèy mwen pou nou, be yourself, guys. Renmen tèt ou, renmen tèt ou, renmen tèt ou.